An anglè, kòman w ka di 3 bèl vokabilè sa yo w ap gade sou ekran an la a? Dous, amè, sale. M pa bezwen ba w definisyon yo paske Ayisyen yo deja konnen sa k dous, ou konn sa k amè, ou konn sa k sale. Let's go guys! Gade, m p ap mande w abòne a paj la paske m deja konnen w ap renmen videyo a e w ap abòne, w ap like, w ap menm pataje menm. Si w kite yon kòmantè se sa nèt. Pou di dous an anglè w ap di. Sweet. Sweet. Byen rapid, an nou gade kòman w kapab di amè an anglè. Lè w ap bwè yon te ki amè oubyen lalwa, nou konn sa k amè. Pou di amè an anglè, w ap di. Bitter. Bitter. Byen rapid, ann gade kòman w kapab di sale an anglè guys. Pa bliye like paj la, abòne. Lè w abòne w ap toujou jwenn notifikasyon lè m pibliye yon nouvo videyo. Pou di sale an anglè w ap di. Salty. Salty. Avan w ale, kite good job nan kòmantè a si w te renmen videyo a.